Kiyès sa? M di wi, m wè kay Nazon. Li di, kiyès ou ye menm? M di, m se pitit Bondye. Li di, gad, ou twouble m, ou ban m pwoblèm. Sa w te di m nan, se li w genyen vrèman? M di wi. Sa m ofri zanmi an, li pa menm yon virgil nan sa ke l te mande m nan. Li di, pote l ban mwen. Ou mèt pote l ban mwen. Brèf, kisa l ye? Paske gen yon pasaj nan Bib lan, m kwè se Jeremi 29, vèsè 11, ki di, je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit Letènèl, projets de paix, mais non de malheur. M konnen ke m fè sa m dwe fè ak tèt mwen. Mwen se lekòl, mwen swiv liy sosyal mwen. Sosyalman palan, paske espirityalite a p ap kapab enpakte san le sosyal. Se yon garanti sosyal. Garanti sosyal lan, kisa l ye? Mwen te dwe rantre nan yon sistèm, mwen antre, mwen fè etid mwen, m fin fè etid mwen, mwen dekwoche papye, epi m frape l devan pye Bondye, m di, degaje w avè m la. Paske sa w te mande m fè a, m fè l, ou menm fè pa w la. Paske se sa pou anpil jèn konprann. E se la ke m toujou, sitou nan legliz mwen, nan asosyasyon de jenès, m toujou di chak jèn ke Bondye p ap janm fè sa w ka fè. Bondye fè sa w pa ka fè. Ebyen, lafwa fè sa m pa t ka fè. Sa m te ka fè a, m te fè l deja. Se lekòl pou m te rete, m te rete lekòl. Se lekòl pou m t ale, m t al lekòl. Se yon papye pou m te dekwoche, se yon konesans pou m te genyen, se yon valè sosyal pou m te genyen, m fè l. Epi, lafwa kounye a la pral enpakte kounye a. Pa gen dout nan sa. Enteresan. E ki pi gwo inovasyon ou rive fè nan Sefozèf? Li pa lòt, bon, m p ap di Sefozèf non, ann di nan vi m, nan biznis mwen jeneralman, se pote fòmasyon sa a nan vizaj tout moun ki pa t reprezantan. Nou vle pale de la formation d'urgence médicale, le secourisme. E se inovasyon ke m fè an, se ke lè w te, e ann di ke chèn medikal lan te gentan soude pou Ayiti. E sistèm medikal lan, lè w pale de chèn, se plizyè mayon ki konstitye yon chèn. Lè w te rive avan ke m frape pye m atè, chèn medikal ayisyèn nan, se te lamedsin, se te lasyans enfimyè, se te laboratwa medikal, lafarmakoloji, se te lajan sante, se te lèza ASP, lèzajan sante kominotè. M kanpe devan chèn medikal la, m di non, gon may ki pa la, gon mayon ki pa la. Yo di m, sosyete a mande m, èske m pa, èske m loko, èske tèt mwen dwat? Tèlman yo mande m tèt mwen dwat, m se premye jèn ki ekri mo sa sou yon mi. Sekouris, centre de formation des secouristes. E m gon kòlèg mwen alepòk nou te Kiskeya. Misye ap pase, misye di m, wè se la ou pran? M di wi, se la m pran. Misye di, sa w ekri la a? M di wi, se yon lekòl m pral fè. Misye di, nou ka fè yon klinik la, menn. Nou ka fè yon sant de sante la, ki bagay sekouris sa a? M di se sa m vle, e se la m pral soti an. E an 2023, menm zanmi sa a, m mennen l nan yon fòmasyon sur urgence obstétricale, ke n te gen omwen 280 konbyen jèn ki te prezan. M lonje zanmi a yon anvlòp, se te fòmasyon an t ap fèt pou 2 gwoup, chak gwoup yo nou te mete yo apa. Anvlòp la tèlman bèl, misye mande m èske se pou tou 2 jou yo, m di non, pou yon sèl jou. Misye di e pa lekòl sa a ou te gen sou nou, m di li menm menm. Ebyen se sa ki pèmèt jodi an nou kesyone chèn medikal ayisyèn nan, yo aksèpte kase chèn nan, malgre l te gentan soude, wouye, kadna a pa t ka ouvri, kle a te jete, nou fè yo kraze kadna a, yo rantre mayon sekouris lan, tout kote ou pase jodi an y ap pale de sekouris. Tout kote ou pase jodi an, ou wè ke ou wè, ou tande gon seminè y ap fè sou sekouris. Se enpak, se inovasyon sosyetal sa ke nou fè. Kòman w rive jere echèk nan sezon ki te ka parèt pi sèch nan lavi antrepriz ou? Sa fè dezyèm fwa ke m jwenn kesyon sa nan emisyon ke m patisipe. M ap ba w menm repons sa ankò. Pa janm pale m de sa. Mo dechèk la, li pa nan vokab, li pa nan, li pa nan konsèp de vi w. Li pa nan konsèp de vi m. Li pa nan diksyonè de vi m. Echèk pa egziste, brother. Echèk pa egziste. M kapab toujou fè yon eksperyans. Mwen tire de leson. Mwen fè yon eksperyans, mwen aprann de eksperyans ke m fè a, men m pa echwe pou sa. Sa ap ban mwen plis matirite lè m ap avanse kote m te tonbe a pou m pa tonbe la. Moun ki echwe se moun ki ret atè, ki pa leve. M kwè ke se François Malherbe ki di ke polissez, repolissez, 20 fois sur le métier, reprenez, remettez votre ouvrage. Echèk pa egziste. E sa k fè ke m pa menm rete sou kesyon sa. Lè w rive, m pral kite Gabrina poze w kesyon an. Lè w rive fas a yon sitiyasyon ke w te gen yon atant pozitiv e ke sa vire an yon atant negativ pou ou, se yon reyisit? Se yon reyisit, se yon lòt opòtinite. Se yon opòtinite. Bon, kite, bon, kite m ba ou, kite m ba w yon senp ti egzanp la. Paske mwen menm m toujou di yon moun sa, si m pa konnen sa yon moun antreprann nan vi l, m p ap janm chita anfas li pou m ap pran yon fòmasyon antreprenaryal. Mwen te gen yon sistèm ke m ta pral lanse Plato Santral. Tout bagay mwen gentan ale Plato Santral deja, ki ta pral kouvri Mirbalè e Ench. M t ap kòmanse l nan 2 komin sa yo, m t ap kòmanse l nan Ench epi m antre sou Mirbalè. M gentan voye tout efè m ale nèt. Dayè ke m ta pral fè yon deplase, m pa t ap Pòtoprens la. Ou raple w ke m te di w m pa kwè m ap Pòtoprens. Ebyen, jodi a m ap pale avèk ou la. Mirbalè kraze. M t ap fè yon gradyasyon 30 mas. Se gradyasyon m ap tann fini, le 30 mas, 2 oubyen 3 avril, pou m antre Mirbalè epi pou m ale Ench. Sa vle di m ta pral kouvri Plato Santral lan. Jodi a, m pa ka, m pa ka panse avèk zòn sa ke yo rele Mirbalè. Men pandan ke m pa ka panse avèk Mirbalè, kote m ap pale avèk ou la, m gentan gen yon gwo pwojè pou Nòdès, Fò Libète. M gentan gen minimòm 300 jèn k ap tann mwen wi la, Fò Libète. Sa vle di pou moutre w ke sa, sa ka toujou rive, sa m te prevwa a, li pa, se pa li k la, men anndan sa ke, sa w ap rele echèk lan, zye m pa la ditou. Nan lidèchip mwen, se opòtinite a ke m ap chèche. Si Fò Libète a p ap mache, m ap tonbe Okap. Si Okap la pa mache, m ap tonbe Pòdepè. Si Pòdepè a pa mache, m ap tonbe, m ap tonbe Senlwi di Nò, m ap tonbe, m ap yon kote kantmenm. Se poutèt sa m raple m ke gon zanmi ki rele m apre w konnen sa k pase nan Nazon jodi an la, si se pa t fòs mantal sa ke n te gen, nou pa ta ka pale de lekòl sa. Zanmi an rele m, li di, apa m tande yo mete dife Senfozèf, yo boule Senfozèf. M di, m pral reponn ou wi. Men pa janm repete sa w repete ankò. Misye di, sa w gen wòk, m pa vle w fache. M di, m pa fache. Men pa janm repete l. M di, yo ka brile yon espas, men yo pa ka boule Senfozèf. Senfozèf, c'est une vision. Se yon pwojè. Yo pa ka boule yon pwojè. Yo pa ka boule yon vizyon. E se poutèt sa, si m pa la, m gen d'autres jeunes k ap pran pwojè sa, k ap rive kote l sipoze rive a. Jodi an, Senfozèf pa Nazon, men jodi a l Dèlma. Li pa Dèlma, l ap Petyonvil. Li pa ka Petyonvil, l ap Wanament. Li pa ka Wanament, l ap Pòdepè. E jodi a kote m ap pale avèk ou la, m si e sèten w ap poze tèt ou kesyon, poukisa papa m gen espas, m gen lekòl, se la m grandi, m kite Pòdepè pou dènye, se la m pral, ke m kapab di sa, se lè m, se la m pral pran retrèt mwen. Sa vle di depi w wè m fin fè tout sa m dwe fè nan kapital peyi an, m pral fè dènye ma, dènye retrèt mwen, se la m pral repoze, la m pral konze, la m pral fè tout bagay mwen. E sa fè Pòdepè m poko manyen l ditou. Sa vle di Senfozèf pa Pòtoprens, l ap Okay. Li pa Okay, l ap Jakmèl. Li pa Jakmèl, l ap Grandans, l ap Jeremi. Sa vle di ou pa ka boule yon vizyon, ou pa ka boule yon pwojè. Je suis d'accord. Wi. Doktè Rock, lè n ap tande w ap pale, Senfozèf se yon pwojè ke w pran a kè, ke w renmen anpil. Èske se depi piti ou gen pwojè sa pou reyalize yon lekòl sekouris? Bon, se pa t nan, se pa t nan plan m ditou. Dayè m pa t renmen medsin. Lè m tèmine etid mwen, se nan dwa ke m ta prale. Sa k fè jodi a m soti nan Salon du droit. Avan m vin la, m t al nan Salon du droit. Douzyèm edisyon ki t ap fèt nan Karibe, Mèt Patrick Laurent, m ale, paske m renmen dwa anpil. Men se te chwa papa m. Se te chwa papa m, pa obeyisans, m fè medsin. Paske lè mwen fin, lè m tèmine an 2009, m chita avèk papa m, n ap pale nan chanm, li di m sa ou pral aprann, m di m pral nan, m pral nan dwa. Li di ok, epi m ale. Aprè de twa jou, li rele, Roumens, m bezwen w la, vin kote m. M di, men mwen papi. Li di, tande byen, lajan pa m nan p ap peye dwa, l ap peye medsin. M di, kèt! M di, m pa gen pwoblèm non, papa. M ap obeyi. Efektivman, mwen antre nan medsin. Epi, 2009, 2010, tranblemanntè, 12 janvye, pral pase. Lè sa a m Kiskeya. Epi, m oblije retounen Pòdepè, paske ou konnen nan moman sa a, tout moun ap chèche zòn de pwovens pou lage yo. M lage mwen lakay mwen. Epi se la m pral jwenn Kwa Wouj Ayisyèn, Kwa Wouj Rejyonal de Pòdepè ap bay yon fòmasyon sou sekouris. Lè m rive nan fòmasyon sa a, epi m chita, ou konnen aprè 12 janvye, tout moun gon afole pou fòmasyon sekouris. Epi m wè anpil jèn. Epi zanmi k ap prezante fòmasyon an, misye tèlman byen depoze, Zanmi k mennen m nan, aprè fòmasyon m al kot misye, m di, patnè k ap pale a la, s on medsen? Li di non. M di men s on enfimyè, s on moun ki nan domèn medikal? Li di non. M di sa li ye? Li di sekouris. M di o, gadon. M fè yon senp refleksyon Gardy. M di m bon. Misye di sa ki yon vès bon. M di m bon monchè. Bon nèg la pa konn anyen nan medsin, l ap pale w de aparèy respiratwa, l ap pale w de aparèy vaskilè. Bon pou nou k pral fè setan medsin. Kounye a pou al pran medsin pou al marye l avèk sekouris la. Nou pase monchè. Se opòtinite. Se poutèt sa ke siksè nenpòt jèn li baze, li chita dirèkteman sou lopòtinite. M sezi opòtinite a, m fin pran fòmasyon an, epi m al jwenn zanmi an, m salye l, m felisite l, epi m di misye m nan medsin. E lè sa a nèg pa t ko konn anyen non, misye tonbe ap rele m doktè, dòk, dòk, dòk. M al lakay misye, epi li kòmanse ban m dokiman, m te gen kèlke nosyon sou anatomi, gen kèk non zo k chanje, m pote nosyon yo pou li, epi m pran sa ke l genyen. Epi an 2011, m retounen Pòtoprens, se la 2012, 2013, m pral lanse m nan travay sa, paske vin gen de difikilte finansyè, m pral fè zam finansyè mwen avèk fòmasyon sekouris. E se lè sa tou mwen menm kòmanse ap fè fòmasyon non sèlman Pòtoprens, m pral nan vil pwovens, m al Okap, m al Jeremi, m al Jakmèl, m kòmanse ap fè anpil vil de pwovens, m ap fè legliz, sitou lekòl sa m kòmanse legliz. Epi nou nan 2012, 2013, 2014, m vin vrèman an difikilte. Vrèman an difikilte finansyè, bagay yo pa bon, epi m al fè yon sèten tan nan depatman Nip, ok, epi m lanse premye lekòl mwen, sa pa mache, m te gen 30, yon trantèn detidyan nan moute desann de Pòtoprens, Nip, Fondènèg, m vin rete 15, 15, m vin rete a 2014, m di a, m kanpe sa, se la a ke m sot di w la. Premye lekòl ke m lanse l pa mache. Nip, men l pa t yon echèk pou mwen. M vin konprann poukisa l pa mache, paske se de lòt zanmi m te bay jere l pou mwen. Men yo pa t gen menm pasyon avè m. E m di kounye a la m pral lanse l Pòtoprens, m pran paske nenpòt sa ke w ap jere nan sistèm ou, pa bliye ke nan fòs atravè lidèchip lan, c'est le sens de la responsabilité. E dènyèman la, m t ap wè sa, premye fay de lidèchip ki fèt sou tè lan, se atravè de Adan. W ap wè lè Bondye parèt, li pa rele fanm nan. Li di, L'homme, où es-tu? E premye sa Adan pral fè, Adan pral endekse fi an, ki se Èv. Li pral di dan Jenèz chapitre 3, se fi a w te mete bò kote m. Bondye pa t mande w tout detay sa yo. E pa kont, lè Bondye t ap bay Adan responsablite pou l te jere jaden Edenn, Èv pa t ko la. Se te responsablite pa Adan. E se sa konn rive anpil jèn ki toujou ap pran responsablite pa yo pou mete sou do manman, pou mete sou do papa. Manman w pa di w anyen ankò. Ou pa ka fè reto pou ap konte sou manman w ankò. Ou pa ka fè filo. Mwen menm m rive yon kote, m bliye papa, m bliye manman, m pa rele pèsòn pran angajman m. E m fè plis ke 3 zan pou m konstwi vi m, pèsòn nan antouraj mwen pa tande m. Yo pral tande m jiskaske m pral pran desizyon pou m marye. Paske m di la, m pral pran, m pral pran angajman m nèt. M di bon JPP, Jan l pase l pase, m plonje. E jodi a, mwen konstwi moun ke m ye a. E se la ke m pral lanse aktivite sekouris lan. 1, lanmou ke m te gen pou fòmasyon sa, paske nou pwone la demokratizasyon du système médical en Haïti. Li parèt inadmisib, inakseptab pou gon moun ki gon malèz tou pre w lan la, ou pa medsen, ou pa enfimye, ou pa ka fè yon respirasyon atifisyèl pou li. Gen moun ki gen yon pwòch yo ki an detrès respiratwa jiskaske li rive lopital pral frape pa arè respiratwa, arè kadyak ki pa ka fè yon respirasyon atifisyèl. M di bon n ap demokratize sistèm medikal lan avèk fòmasyon sa e anplis ankò li vin ban mwen kouvèti finansyè mwen epi pouse sosyal jiskaske mwen rive nan nivo ke m ye la jodi a. That's great! Ban nou yon ti storytelling de Sefozèf ou istwa ou menm ak Sefozèf. Ah monchè, se yon istwa lanmou. Kòman l kòmanse? Se yon istwa lanmou, se yon istwa lanmou. Se poutèt sa ke m toujou di sa, mwen avèk Sefozèf gen yon koneksyon de lanmou. N ap, l ap separe jiskaske mwen rive anba tè. Kijan l kòmanse? Se ke Sefozèf se youn nan fasèt ki fè m pran responsablite m nan vi m. Talè m sot ap pale w de responsablite. Mwen te gen yon medsen ki se te yon menntò pou mwen, Doktè Fanfan Brookington, ki te gen yon lekòl syans enfimyè nan ri Lamar. Se la madanm mwen te lekòl tou e m te konn se madanm mwen se te etidyant mwen. Lè m di etidyant mwen, se pa paske m te lekòl la ki fè m vin rekonèt li, se mwen ki mete l nan lekòl la. Le moman ke m chwazi lekòl la pou li, m vin byen avèk direktè lan, Doktè Fanfan, epi m pwopoze l ke m ka fè kou. M kòmanse fè kou depi an dezyèm ane. E li ban m fè kou fizyoloji jeneral, istoloji, epi m ap frape. Epi, se an 2012, m di, a, kite m kòmanse fè seminè. Nou fè seminè lan, vrèman, ki te gen yon senkantèn patisipan. Nan lespri pa m, m panse Doktè Fanfan pral ban m aksè pou m fè sètifika, paske depi gen seminè, gen dokiman, sètifika, e m pwomèt sètifika, men m pa t planifye sa avèk Doktè Fanfan. Aprè seminè lan, n al remèsye Doktè Fanfan, li di dakò, bravo, mwen te gen yon lòt kòlèg ansanm avèk mwen, e m di Doktè Fanfan e sètifika? Li di non, dezole, bon, si nou fè seminè, fòk nou ka fè sètifika nou. Nou pa t planifye sa avè m. M di kèt. Monchè, majorite jèn yo, se te legliz lan yo te sot, RSPH. Ebyen, sètalò, lè moman yo pral parèt kwense, m di fòk mwen lanse yon lekòl. E Sefozèf, m ap sèlman anonse sa ke m derape l avèk 100 goud. M monte pwojè sa avèk 100 goud, sant de fòmasyon. Sa k pral ban m sant de fòmasyon, se paske m di si m pral gen sant de fòmasyon, m pa ka gen regwoupman sèlman. M ap retire regwoupman, m ap mete sant de fòmasyon. Sefozèf, Centre de Formation des Secouristes Progressistes d'Haïti, premye non an. Ebyen, m lanse pwojè a, 100 goud lan, ki m kapab eksplike w, se sa k fè ke m pa ka konprann, youn nan bagay ke m ap di w tou. Doktè Fanfan te di m non, m jis vle fè n konprann, anpil fwa yon moun di w non se pou w ka fè siksè. Wi, se si. Gen non se non dopòtinite ke yo ye. Se pa paske moun nan vle fè w mal, se angajman k pral kòmanse vin anfas ou pou anbrase angajman w pou w rive kote w sipoze rive a. Doktè Fanfan di m non, m pran angajman m a de bra e jodi a, m lanse, avan tou m lanse Sefozèf, sa fè m di w 100 goud, m ekri pwojè a sou yon laptop, yon grann sè m te voye pou mwen. M desann Kafou Awopò, m fè enpresyon, paske m te gentan fè fòmilè denskripsyon, m te gen yon ide nan enfòmatik. Epi m fè enpresyon pou 5 goud, epi rès montan an m fè kopi. M ale legliz la alepòk, gen anpil moun ki te gentan kòmanse konnen mwen. M pale avèk pastè legliz la, m di m gen yon pwojè ke m ap lanse, èske l ka ban m pase anons? Vrèman l ban m pase anons lan. Alepòk, enskripsyon an te 250 goud, nou an 2015. Epi, non, nou poko an 2015, ann di nou an 2014, paske lekòl la pral kòmanse fevriye 2015. Epi gen plizyè moun k ap pran koupon, fòmilè denskripsyon, koupon. Sa fèt an mardi, e an jedi, gon dam ki pral vin anfas mwen, li di m ke m ap enskri lekòl la, m ap enskri yon pitit mwen, li ban m 250 goud, e avèk 250 goud sa ki pral fè moun ke m ye jodi a. Mwen desann Kafou Awopò, m fè 150 goud kopi, m pral mache nan tout zòn Nazon, m ap envite moun, efektivman 14 fevriye, se poutèt sa m ba l yon dat lanmou, lekòl la pran nesans 14 fevriye 2015, Kote ke m pral lanse gwo sistèm sa avèk yon senkantèn de jèn e jodi a ki fè ke m moun ke m ye an e nan pwogresis lan w ap wè m retire l P a m ranplase l pa paramedik de 2 mwa fòmasyon sekouris lan te dire 2 mwa alepòk de 2 mwa fòmasyon sekouris lan jodi a mwen gen laboratwa medikal mwen gen famakoloji. M gen sekretarya medikal, mwen gen asistans medikal, e septanm k ap vin la, septanm k ap vin la, m ap lanse premyè ane syans enfimyè mwen. Ey! Kite m fè w kanpe w. Kite m fè w kanpe w, Jan Gardy, w a pral wè sa, tout paj Facebook mwen yo, tout done Sefozèf yo pral chanje. Lekòl la sanse anrejistre nan ministè sante piblik. Se Inivèsite Sen Fozèf. Se pa sant de fòmasyon. Se Inivèsite Sen Fozèf, se sa ke. Mwen se premye emisyon di sa la. Wi, se premye emisyon ke nou anonse. Mwen se mwen ki gen frem sa. Mwen panse sa ekstraòdinè. E istwa sa trè enspiran. E mwen raple m ke m te pran fòmasyon nan lekòl e Doktè Rock la. Lè sa, lè sa ou ta pral, ou ta pral, ou ta pral bat moun wi nan, nan konkou sa. Se a felisite. Ya, m panse, ya, se yon konkou aprè m ta pral chanpyon. M te chanpyon konkou Jèn Lidè d'Ayiti an 2023. Non, m konnen sa. E m raple m kòman Doktè Rock t ap di ke se yon pwojè l te konn pote nan valiz. Wi, nou fè. Doktè Rock te nan yon espas li pa t ka peye, mèt espas la mete Doktè Rock deyò. Deyò. Bon, ou wè m kase tout sa yo. Gen yon fè sonje istwa sa. Efektivman, lè m lanse Senfozèf an 2015, m fè 3 zan ap lekòl la nan valiz mwen, paske 2015, se yon espas yo te prete nou. Nou antre nan espas lan, epi lè lekòl la, paske espas ma, e doktè m ap pale w la, doktè Fanfan, li te vin, yo te vin asasinen li, li asasinen bò Pi Makèt, e sou, sou Channmas la, bon, ok, bò Pi Makèt, epi li pral mouri de, an debi 2014 li desede, epi m pral lanse, men li gon grann sè l ki pral kenbe, yon ti sè l ki pral kenbe lekòl la, li te gentan, e m te gentan pale sa avèk li, li di pa gen pwoblèm, li ban m espas, men lè yo wè m derape, lekòl la tèlman ap mache, bon yo vin mande m espas lan, M vin kite la, m vin moute nan ri Doktè Brun Rico. Ou konnen frè Alexandre lan k anndan an. Se la ke m pral pran pi gwo fwap e nan vi m, 27 novanm 2017, yon dat ke m pap janm bliye, paske m te pran espas sa pou 25 mil goud, m gen 15 mil goud, m pa gen 10 mil goud, an samdi pou m pote montan ale, an vandredi, lè sa m poko gen timoun, mwen ak madanm mwen nou pa fè manje, nou aksèpte pa touche 15 mil goud lan, jis pou nou pa gen pwoblèm avèk li, epi lè m rive lekòl la m pa ka di oken etidyan sa. Paske bagay yo te parèt difisil pou nou epi direktè e zanmi ki te konn dòmi lekòl la misye fèmen baryè a m di kèt poukisa baryè a fèmen m wè tout elèv nan lari epi m pase men m anndan misye di doktè Rock pa ouvri pa ouvri baryè a non dirèk la di pa ouvri m di non m ap ouvri l fò m antre brother epi lè m antre 15 minit 10 minit poko pase direktè a parèt machè se te frè m pa ka m pa renmen lè m retounen sou istwa sa. Misye pran tout bagay nou nèt, met tout elèv deyò nan lari an. Misye di èske se foli lekòl ou genyen, ou pa gen lajan ou bezwen fè lekòl. Bri, tout moun kanpe ap gade m, al nan yon kwen m kriye tankou timoun. M kriye anpil. Men sa k pral bèl nan menm istwa sa nan menm ane a, m t ap fete twazan, m rele direktè sa, mwen remèt l yon plak donè nan menm ane a. M remèt zanmi yon plak donè poukisa paske l pa t fè m yon mal, li te fè m yon byen. E se paske l te mete m deyò ki fè jodi a m ka gen espas malerezman ankò yon fwa nou pran fwap pa bandi yo men ki kapab pèmèt ke Sefozèf rive nan nivo sa a. Paske gen yon kote yon moun frape w se pa yon mal, se pou l kapab pèmèt ou ale vè lavan. Gen yon moun ki di w non m sot di w sa talè a se pa se pa rayi l rayi w. Se non an k pral mete ògèy sa a lakay w pou di wi volo possum vouloir c'est le pouvoir je veux. Je peux. C'est ça. Ekstraòdinè. E ki konsèy kounye a Doktè Rock te ka bay avèk yon jèn gason ki estime ke antreprann an Ayiti se a la baz yon ou vwe a lechèk? Sa vle di, ki konsèy ou kapab bay avèk yon jèn ayisyen ki wè envesti an Ayiti se vwe a lechèk o depa? Kite m di w, Jean Gardien. Tout sa wap fè dabò se kwè pou kwè ladan l. Ou wè pandan mwen menm avèk ou la e kouch oubyen klas sosyal nou an nan moman difisil, m kapab di w la jenerasyon pa nou an se prije ap prije jenerasyon sa, nou pèdi tan, nou pèdi ane, gen moun la tout afè yo ap mache. Tout afè yo ap mache. Monchè jan w sot di talè a, m fon maryaj de la fwa e antreprenaryal. M ret kwè ke m gon Bondye ke m ap sèvi. E kot sa l te pwomèt mwen an, latè mèt chavire tèt anba m ap akonpli l. M gon gwo kokennchenn pwojè ke m toujou pale de li. Se avan m kite latè m ap gen pi gwo sant anbilansye nan peyi sa, minimòm 200 anbilans. Espas lekòl la ap tou nan espas sant anbilansye, jèn m ap fòme yo ap tou fè staj nan sant anbilansye sa e k ap pèmèt ke m tou ba yo travay sa k merite travay. Pwojè sa m konn gentan kòmanse l. M gentan ap travay pou m achte premye anbilans mwen paske se te rèv mwen. M pa konnen sa k ap pase nan peyi an la. M pa fokis sou sa k ap pase nan peyi an. M sèlman konnen m nan yon misyon, m ap avanse nan misyon e vle ou pa, jan l pase l pase, m pa ka fè bak, m oblije avanse. Pou yon lòt jèn, konsepsyon yo pa menm. Youn nan bagay pou yon jèn genyen la pou le moman, fòk li pa kite sitiyasyon k ap pase la enpakte l. E pou l pa enpakte l, fò l tande moun ki solid, fò l tande moun ki pozitif. Se poutèt sa, risit nenpòt moun nan depann de sa ke l tande nan zòrèy li, de sa ke l gade dirèkteman. Kite m fè w konprann sa, ann di ke avan w vini nan estidyo a la, Jean Gardy, si w kwaze yon zanmi ki soti nan yon komòd, ou bay lanmen w anbrase l, ki sant w ap genyen? Sant komòd. Wi, exactly. Sant komòd. Ou gentan konprann. Bon komòd la. Ebyen, si w kwaze ak yon lòt zanmi ki gen yon bon pafen Gucci sou li, ki gen yon bon pafen nenpòt mak sou li, nou bay lanmen nou akolad, ki bon sant w ap genyen? Sant pafen an. Ebyen, sèl sa m ap di tout zanmi k ap gade l la, kole avèk moun santi bon. Fòk mantal ou santi bon, fòk lespri w santi bon. Depi mantal ou, lespri w santi bon, pa gen anyen ke w ap pè. Ou oblije envesti. That's good. Se di, e frekante ganyan parèy ou. Yes. E frekante moun ki gen mindset ki reyisit. Sa enteresan. Doktè Rock, gen yon kesyon ke nou toujou poze chak envite ki vini sou plato sa. Kesyon an, si yo ta di defini lavi w an 3 mo, kisa w t ap di? An 3 mo sèlman. Si m ap defini lavi m an 3 mo, li p ap lòt ke pasyans, Konviksyon, pèseverans. 3 mo. Pasyans. Konviksyon, pèseverans. Kontinye. Lè m di pasyans, paske mwen toujou di chak jèn ki bò kote m, pa gade tèt ou nan plas pèsòn. Aksepte tèt ou, rekonèt tèt ou. Se sa k fè ke moun mwen ye jodi a. M te gon tan ke lavi an ap chifonnen m, yon kamyonèt ke m pa ka peye. M mache a pye m al lekòl. M mache a pye. Konn fè inè m ap mache pou m al lekòl. M fè pou m retounen ankò, e lè m rive nan lekòl mwen sitou Kiskeya, se m pa ka gade bar lan, dayè la pa t nivo m tou. W ap pale de Tankos la? W ap pale de Tankos la oubyen w ap pale de bar anba a? A lepòk, m pa konnen kiyès kote jwenn ban anba, men te genyen yon espas nan parking nan ke m te konn al manje. Se la ke m te konn al fwape. Dèyè nèt la? Dèyè nèt la. Te gen yon ti pate la, se la m te konn al woule. M fokis sou tèt mwen, paske m konnen to ou ta lavi t ap souri pou mwen. Trè pasyan, e se youn nan rezon depi m gen yon jèn bò kote m, li toujou travèse par la folie, par la grandeur, m toujou bat pou m ekate m de li paske m konnen tout sa k ap fèt, l ap fèt nan yon asyèt de tan, la facette de temps, c'est le temps. E kòm m sot di w talè a, chaque chose a son temps, chaque temps a sa chose. Mwen trè pasyan, pandan m pasyan, m ap travay pou m kapab konkeri sa m swete genyen demen an. E m pale w de konviksyon, m se yon jèn ki gen yon konviksyon acharne, sa w wè m ap batay pou li a, m konnen m ap fè l. Se sa k fè ke m dòmi ta, m leve bonè, m se yon moun ki travay anpil, e m travay menm sou telefòn, w ap wè ke m pa kwè gen yon moun ann Ayiti ki administre plis gwoup WhatsApp pase m. Wi, se sur. Chak sezon, monchè, ou gon gwoup WhatsApp. M gon gwoup, m gen minimòm 3, wè, e dènyèman la, WhatsApp bloke m 3 fwa. Yo bloke m 3 fwa, yo voye mesaj pou mwen, yo di m ke yo wè m bouje twòp sou WhatsApp la, yo pa konprann inisyativ m. M di bon, pou moun WhatsApp gen pou l ta bloke, se mwen l ta chwazi bloke. WhatsApp bloke m 3 fwa. W ap wè la, se yon lòt telefòn ke m gentan tcheke paske m oblije pran yon lòt nimewo pou m kapab bouje plis. So, sa vle di m gon konviksyon, e konviksyon m chita dirèkteman sou rèv mwen yo, sou pwojè m yo. E paske m konnen ke sa m vle yo, se sa m gentan, sa m konte pou m anbrase yo, to ou ta y ap vin jwenn mwen, men y ap vin jwenn mwen pa le travay. Se sa ki pral ban mwen la pèseverans. Pèseverans lan se nan moman difisil yo, paske gen de fwap w ap pran. Yon jèn ki antreprann ann Ayiti kòmanse 2015, ou pran fwap 2018. Premye gwo fwap ou pran an 2018, lè sa a Brezil e Bèljik ap jwe, peyi a kraze sou Jovenel Moïse, bagay yo tèt chaje. An 2018, m pral pase yon 2019 blanch e m fèk afème yon espas. E mèt espas la pa bezwen konnen, fò w peye l. Si w pran fwap 2018, ou pran fwap 2019, ou konn sa k te gen nan lari Pòtoprens an 2019, peyi lòk, pou ou panse 2019 la pral fini, ou pral bon, biw 2020, ou pral tonbe nan covid 19. Covid manje omwen 6 mwa pou ou. Epi lè w pral tonbe an 2021 kidnapin, 2022 kidnapin, peyi a pa janm stab jiskaske w rive an 2025. Se la pèseverans. Se sa l ye. Sa vle di ke m kwè nan rèv mwen yo, m ap batay pou m kapab toujou kenbe, paske ki sa l ye? Nenpòt jèn k ap envesti la oubyen k ap antreprann ann Ayiti, ou pa monte moto, ou pa monte machin, men konprann ke w se yon bisiklèt. Lespri pa w se yon bisiklèt. Poukisa? Paske depi w pa fè yon kout pedal, w ap tonbe. Se sa k pèmèt ke m gen pèseverans sa, ou oblije toujou ap pedale jiskaske w rive o somè. An palan de prezante vi ou an 3 mo, nou gon yon ti pratik, se pou nou kapab gade talan envite nou yo. Nou di yo pitche vi yo, sètadi prezante vi yo, swa pandan y ap chante, pandan y ap rap, pandan y ap slam, oubyen pandan y ap fè pwezi. Si w ta gen yon minit pou fè sa, ou t ap chwazi kisa? Pwezi. Pwezi. Nou ba w yon minit. M raple m lè m t ap fè filo, m te gen yon konkou de la poésie pou lekòl mwen. Kolèj mwen pou m al Lespri Pòdepè, te gen konkou Miss Intercollège, men tou gen kategori pwezi ladan l. E m te konn toujou ap deklame. E gon ti powèm m te ekri la. Mesye, gad kote Jan Gadi vin kole m non. Kite m gad sa m ka fè. Ann ale. Gon tèks m te ekri ki te titre Pase pran m. Pase pran m. Depi w tande kòk mwen chante, konn lè a rive pou m al sakle. Cheri souple pase pran mwen pou mwen ka ale nan jaden. Cheri men kòk la ap dòmi, sanble se mouri li pral mouri. Sousouke l li pa leve, lave tèt li, pèt la kanpe. Tout tan m ap voy bwa fè pikèt. Cheri m ap voy bwa pou fè pikèt pou kouwone tout jaden an. Tout tan m ap voy bwa fè pikèt. Cheri, m ap voy bwa fè pikèt. Degaje w fè pikèt. Ou wè m kanpe la, m pa vle bay tout. M panse m te dwe di nou ka fèmen zòrèy li lè mwen di sa. Men kounye a, ann di Doktè Rock, w ap prezante vi w nan on minit, men se atravè on pwezi. E kòmsi w ap pran tout sa w ekri. W ap gade vi w epi w ap prezante l kòm on pwezi. Gade kote w vin kole m la. Kèt, èske m pa ka pase de kesyon sa a? Èske m pa ka pase de li? Kèt, pèmèt m pase de li non. Pèmèt m pase de kesyon sa a. M ap prezante m, vi m, sou yon liy de pwezi. Sa a fò m ta gentan reflechi sou li. Ou konnen lajan ap met pye men. Men èske nou te ka poze l yon lòt kesyon tou? Wi, m panse nou ka poze l yon lòt kesyon. Vi ke ou konn preche, ou ka fè yon ti preche pou nou pandan kèlke segonn. Yon meditasyon. Yon meditasyon. Ok, bon gade sa la non. Yon meditasyon. Ki lye a reyisit, wi. Ou ka pran de vèsè de la Bib ki pale de reyisit. Pa gen pwoblèm non. Ok. An nou gade yon, an nou gade rapidman dans le livre de Genèse, chapitre 3, le premier verset jusqu'à 6. Tèks biblik lan, li pa lòt, Jeunesse, surveillez-vous, car le diable est rusé. Jeunesse, surveillez-vous, jeunes, surveillez-vous, car le diable est rusé. Ebyen, rapidman, nou konnen ke dans le livre de Genèse, c'est le livre du commencement. Ebyen, nan kontèks sa ke nou pral jwenn ke Bondye kreye l'univers d'une manière générale e nou genyen premye lòm ki pral pran aparisyon sou tè sa, ki pral jwenn chans, opòtinite pou pile tè sa, li pa lòt ke Adan. Ebyen, Adan pral fè yon demann dirèkteman avèk Bondye, ke nan relasyon etwat ke yo te genyen, ke l pral jwenn prezans e ke l pral fè yon demann pou l bezwen yon èt sanblab menm jan ansanm avèk li. Ebyen, dans le livre de Genèse, menm o nivo du troisième chapitre, nou pral wè premye premyè. Lè m di premye premyè, pa egzanp, kisa m vle di pa la? Ou pral jwenn la premyè operasyon chirijikal ki pral fèt. Ebyen, nou, nan kontèks sa, nou pral tou atire atansyon n. Premye chirijyen ki pile tè sa, li pa lòt ke Letènèl dèzame. Premye chirijyen, poukisa nan yon pwofon somèy, kote Letènèl sou demand Adan te fè l, li pral anlve yon pè de kòt, ok, ki pèmèt ke li pral kreye bèl nati sa, ou dimwens bèl èt sanblab sa avèk Adan, ki se Èv. Ebyen, ou pral wè premye tèks powetik tou ki pral deklame sou tè a atravè de la Bib, Adan k pral leve, k pral di, waw, fanm sa a, se chè ki sot nan chè m, se zo ki sot nan zo m, m ap rele l fanm paske l soti nan mwen menm. Moun sa yo pral gen yon vi trè, ke n kapab di sa, trè, trè, trè fratènèl, lanmou. Se la ke nou avanse pou n di ke surveillez-vous. Anpil fwa ke ou konn genyen yon pwòch ou ke w ap viv ansanm avèk li, genyen yon, ki n kapab di sa, genyen yon, genyen des choses ke nou pral antreprann, fòk ou veye tout movèz ide ki pral rive yo, pou ki pa enpakte lyen de fratènite ke n te genyen. Pa egzanp la, m ap ba w yon senp ti egzanp, sitou nan Sen Fozèf, pi bon zanmi ke m genyen la, li pa lòt ke administratè lekòl sa, Mesye Damis Guito, yon moun ke n soti Pòdepè ansanm, ke n konstwi yon vi. Jodi a, nou fè tout etid klasik nou, jodi a, n ap jere sistèm Sen Fozèf la ansanm. E kote ki gen lajan, kote ki gen moun, kapab toujou gen ti mezantant. Anpil fwa konn gen bagay ki pase n, se bagay nou te ka fè gwo diskisyon. Men nou antann nou, nou aksepte, nou konprann ke se moun ak moun, epi nou chita, m di, a, men ADM, sa pa t sipoze fèt konsa, ebyen ok, li jwenn antant ansanm avèk mwen, epi nou jis diskite, epi nou pase sou yo. Nan kontèks sa, se sa k fè ke nou di w ke nan vi antreprenaryal la, ou oblije trè veyatif e egalman pou pa nayif. Trè veyatif pou pa nayif, paske gen de kote w pral rive, E si w pa pridan, gen de kote ou pral rive, si w pa, si w pa, ki m kapab di sa, si w pa, e si w pa metrize sa w ap fè a, se gade w ap gade, siksè w prale lwen w. Se gade w ap gade, siksè w prale lwen w. E de menm, ki di siksè, kòm m te di w talè an la, c'est le sens de la responsabilité. Talè an la, m sot di w sa, lè ke Bondye rive atravè jaden Edenn, aprè le péché adamique, premye kri ki pral fèt lan, Bondye pral rele, L'homme, où es-tu? E ou pral wè Adan ki pral akize Èv, ki pral di, Senyè, se dam sa a, se fi an ou te mete bò kote m, ki pral touche fwi defandi an. Men Bondye pa t mande Adan tout detay sa yo. E yon jèn, ou dimwens nenpòt moun k ap tande m la, fòk ou aksèpte pran responsablite w e aksèpte konprann, ou dimwens aksèpte, e ki m kapab di sa, ou ebyen, se, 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 se mo dirèk lan, aksèpte pran responsablite w. Poukisa? Paske mwen menm, aksèpte angaje w. Si ke m kite lakay mwen la, m gentan konnen kisa m ap jwenn pou m manje, kisa m pa ka jwenn pou m manje. Se youn nan pwoblèm ke m te genyen avèk, ke m genyen avèk Adan nan, nan tèks sa a. M konnen sa m, sa m ap jwenn pou m manje, m konnen sa m p ap, sa m te kite a. Sa m te kite an, mwen parèt, mwen jwenn lazay sou tab la, m jwenn gratine. Men avan ke m manje l, fò m ta di, cheri, sa k pase? Ou gon lajan w te jwenn? Gon ba, m pa ka fin manje, se lè ke m fin manje epi m a pral kesyone ki kote kòb sa a soti. Ebyen, nan kontèks sa, nan, nan mank de responsablite oubyen nan iresponsablite te travèse Adan, m ap mande chak jèn k ap tande m la pou yo aprann pran responsablite yo. Evite akize moun sou echèk nou. Pa t kesyon se ti sè m nan, pa t kesyon se frè m nan, pa t kesyon se gran sè m nan, pa t kesyon se manman, se papa, se responsablite pa m. M dwe aksèpte pran responsablite m. Mwen konnen pou m manje fòk mwen travay. Mwen konnen pou m achte yon soulye fòk mwen travay. Mwen konnen pou m achte yon bèl rad, pou m achte yon bèl jeans pou m met sou mwen fòk mwen travay. Ebyen, nan kontèks sa, m kwè ke lè la rive. Amèn. Amèn, amèn, amèn. E sans de responsablite a, li trè enpòtan. Epi n ap mande chak jèn ki la, fòk yo trè pridan, siveye yo nan aksyon ke y ap poze. E m si e sèten ke se aksyon ke y ap poze yo ki pral gen repèkisyon sou avni yo. Mèsi. E fò n te di ke Doktè Rock gon lòt, yon sizyèm jiska yon setyèm chapo ki se predikatè. Donk, nou sòti nan vwa antrepreneryal la, nou gade pati inovasyon an. Men an nou kouri fè yon kout pye nan pakou w kòm aktivis sosyal, sètadi kòm l'homme du peuple oubyen kòm l'homme de la jeunesse ki toujou ap pran des initiatives innovantes liées au développement social. E ki koz sosyal ki sitou kenbe w a kè, Doktè Rock? Youn nan koz sosyal pou le moman la ki kenbe m a kè, se yon patenarya ke mwen te siyen avèk Renaksan pour la sensibilisation du don de sang en Haïti. Ok? Nou konnen sa sa vle di pou le moman, lè ke w gen yon moun pa w ki kouche sou kabann lopital, ki ta sipoze rantre nan yon sal SOP pou yon operasyon chirijikal, lè ke w gen ou gen yon fi nan antouraj ou, swa manman w, swa sè w, ki nan dènye, sitou se yon jestant k ap pote yon bebe, ki nan dènye faz pou l akouche pa sezaryèn, epi yo di yo bezwen 2 pochèt de san. Sa konn bay anpil pwoblèm. Ebyen nan kontèks sa, nou angaje n pou n kapab omwen pèmèt gen plis pochèt de san ki disponib nan CNTS lan, nou vle pale de sant transfizyon sangin ki nan lokal Digicel lan ki nan Turgeau. Ebyen se inisyativ sa ke n pran, se angajman sa ke n pran pou le moman. E nan kontèks sa tou n ap tou kòmanse oudimwens envite chak moun k ap tande nou la. Demen samdi an nou gen konbit 100 pou 100 ki genyen yon bèl inisyativ de kòlèt de san ke y ap reyalize nan Bann Chan, ok. M kwè se Dèlma 62, Dèlma 66, kapab pèmèt patisipe. Epi Renaksan, Sefozèf avèk dotre patenè genyen yon lòt aktivite de kòlèt de san pou fèt manman k ap 25 me, men n ap reyalize l nan samdi k ap 24 me a lokazyon fèt dè mè k ap rive la. Slogan an pa lòt, yon ti gout san kapab sove lavi. Superbe. E a ton avis, ki wòl lidè espirityèl yo ta dwe jwe nan devlopman sosyal yon peyi? Sa, sa se yon gwo kesyon. M kapab, m kapab di w men pami tout kesyon ke w ap poze yo la, m ap mande kijan sa, kijan kesyon sa fè se kounye a ke, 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 ke l rive. Se yon gwo kesyon paske Gen anpil bagay k ap pase nan sosyete an la, lidè espirityèl yo sipoze travay anpil. E nou bezwen, pa rapò avèk sitiyasyon. Èske w konnen sa k pase nan Nazon, m reflechi anpil sou espirityalite, sou legliz mwen, jeneralman. Nou bezwen de lidè espirityèl k ap ankouraje jèn yo a antreprann. Nou bezwen de lidè espirityèl, non pa sèlman de sèvis dimanch, de jèn madi oubyen jedi, men ki genyen yon lekòl pwofesyonèl anndan espas sa a k ap pèmèt omwen yon 20, yon 30 jèn, pandan l ap priye, li gen yon metye karelaj, pandan l ap priye, li gen yon metye plonbri, pandan l ap priye, paske m di w sa deja. Si w bezwen telefòn nan la frè m, ou mèt li Sòm 91, 99 fwa telefòn nan p ap desann vin jwenn ou. Ou dwe travay pou w achte telefòn nan. E m di w sa ankò, Bondye fè sa w pa ka fè a, Bondye pa ka fè sa w ka fè a. Se ou k pou w dwe fè l. E lè w rive nan faz ou pa ka aji, Bondye ap aji pou ou. Ebyen nan kontèks ke n ye nan peyi sa a la, sa k ap travèse n, li pa lòt ke de movè dirijan. E n ap peye konsekans de enkonsekans nou. E m toujou di l, e m toujou asime responsablite lè m ap lè m ap pale, lè m ap fè deklarasyon sa yo. Kisa w ta vle pou n ta jwenn kòm rekonpans aprè chwa ke n te fè an 2010, 2011? Moun ke n te mete kòm prezidan peyi sa, sa yo t ap toujou rive. Nou bezwen de lidè espirityèl lè gen eleksyon pou yo pa pou yo sispann nan di pèp lan ke politik pa fèt pou kretyen. Se fo e archi fo. Si se pou yon kretyen pou ki rantre nan sistèm sa, ki konnen l gen la crainte de Dieu, pou ki kapab travay pou bani la koripsyon. Se koripsyon ki mete n nan eta sa. Nou bezwen de jèn espirityèl pou ki kapab enplike yo dans les affaires courantes de l'État, dans les affaires, dans la vie sociale généralement. Ebyen se sa ke l ye, lidè espirityèl yo sipoze konnen ke pas de spiritualité sans le social. Pas de spiritualité sans le social. Ou mèt fè sa w vle ou pa kapab mennen yon bòn vi espirityèl san w pa gen yon vi sosyal ki stab. Se sa. Superbe. E bon, Gabrina pral poze yon kesyon. Non, m pa gen kesyon. An fèt, parlant de social, se tou fè yon koudèy sou politik. Peut-on s'attendre à un Docteur Rock initié complètement dans la politique haïtienne dans les jours à venir? Mwen nan politik la deja. Apa m ap fè yon politik d'urgence, yon politik de santé. Paske kisa l ye? M pa vle pou yon jèn met nan lespri l, pou l ede yon kominote fòk li al brige yon pòs. Mwen menm, m pa gen okenn pwoblèm. Depi se pòs la ki vin chèche m, m pa gen pwoblèm, men nou pa pral chèche okenn pòs. Travay, enpak nou nan sosyete an kapab pèmèt ou rive nan nenpòt ki pòs ke l ye. Men m pa vle pou yon jèn konprann si l ap fè yon fòmasyon. Pa egzanp la m gen yon inisyativ, m rele yon zanmi, m wè zanmi an kòmanse ap, tankou misye panse autre chose. Kisa l ye? Dèske m soti nan Nòdwès, w ap wè yon afich ki pral di, tout jèn ki soti Nòdwès k ap viv Fòtoprens, vin nan Sefozèf avèk kat ou ki di ke w fèt Nòdwès ou p ap peye yon goud. Men m pa bezwen poze, m pa bezwen gen yon lide kandidati a, menm si se ta dwa m. M gen kapasite, m gen konviksyon, m gen tout, m gen tout, ki m kapab di sa, bon bagaj ki kapab fè m brige yon pòs. Ya, men se pa, se pa paske m gade sa ki fè ke m di pou, se pa ide premyè lan sa ye. Sa vle di ke nou fon politik, n ap fon politik la, pou le moman, yon politik de fòmasyon, yon politik edikasyonèl, Epi, n ap avanse. Sèlman, m ap di ke m pa vle pou pèsòn moun met nan lespri l, pou m ede zòn sa, se paske m konnen ke gon bagay ke zòn sa pral pote pou mwen an retou. An palan de ou rele yon zanmi sou yon pwojè, kesyon sa enpòtan pou m poze w, kòman w rive mobilize moun otou de ou lòske w gen yon vizyon de transfòmasyon? Sa, pou mwen menm, mwen jere resous imèn mwen byen. Mwen jere resous imèn mwen byen. M genyen pou le moman la, m gen tout kouch nan antouraj mwen. M jis gade kiyès ki kapab pèmèt, paske kisa l ye la? M konnen jan Gardy nan kominikasyon, si pwojè ke m genyen an, li gon filyè de kominikasyon ladan l, m gentan konnen kiyès pou m rele. M gen de zanmi m ki nan agwonomi, si pwojè ke m ap antreprann nan la, li gen yon aspè avèk agwonomi, m konnen kiyès pou m jere. Paske kisa l ye? Atravè, se poutèt sa w ap souvan wè sou Facebook, sou paj mwen, m toujou ap pale de la communauté séphouzephienne, la famille séphouzephienne. M fòme yon kominote avèk Sefozèf. E m pral fè yon grann aktivite la, yon grann wouble ka pral reyini tout etidyan ki te pase lekòl la de 2015 jiska no jou. Espas lan la fò l ka kenbe plis ke 1000 a 5000 jèn. Se yon gran aktivite ke nou pral fè pou jounen mondyal de premye swen k pral rive la, ok, dezyèm samdi mwa de septanm k ap vin la. Pou mwen, m ap sèlman di w sa, m apral retounen. Kalandriye daktivite m gentan pou 12 janvye 2026. M pa menm konnen si te gen yon 2025 ki egziste la ankò. Aktivite mwen gentan, kalandriye m gentan fini pou 12 janvye 2025. Ok. Pou dezyèm samdi mwa de septanm k ap vin la, nou gen gran woumble. Ebyen jèn sa yo, yo la. Yo bò kote m. Se sa k ban m fòs de lidèchip ke m genyen an paske m pa gen pwoblèm resous imèn. 1, mwen toujou kenbe yo an konfyans. 2, mwen toujou bat jèn ki bò kote m nan, mwen itilize yo a bon esyan. M pa itilize pèsòn tankou gason k ap chèche kondom. Ou konn wè gon nèg la k gon dezi seksyèl epi l ap chèche yon kondom, li fin itilize epi l mare tèt kondom nan li jete non. Tout jèn ki bò kote m toujou enpòtan, m toujou ap fè fòmasyon pou yo, sa pèmèt ke lè ke m gen bezwen yo, yo toujou disponib pou mwen pou nenpòt ki aktivite. Superbe. Wi, e vu ke nou te gentan poze kesyon sou familyal, men m pa vle ale san m pa poze kesyon sa, èske lè w ap gade pitit ou, ou panse ke y ap ka ranplase w nan Sefozèf? Se yon bèl kesyon, sèl sa ke m ap reponn ou trè trè franch, Sefozèf se yon patrimwàn, li pa pou madanm mwen, li pa pou pitit mwen. Se t ap. Se pou la kominote. Se pou la kominote. Se poutèt sa ke jodi an, sekretè ki lekòl la oubyen 2 sekretè se te etidyant lekòl la. W ap wè, si w pase demen si Dye ve la, si w vini nan espas n ap evolye pou le moman ki nan Dèlma 72, w ap wè nou gen 9 a 11 sal k ap travay, tout se te ansyen etidyan lekòl la. M pa kò janm gon moun k ap kolabore avèk mwen nan fòmasyon dijans medikal si se pa moun ke m fòme. Se sa ke n fè. Nan kontèks sa ke se ap byenveni si m gen youn nan pitit mwen yo ki ta fè la relèv, men se pa objektif mwen sa. Lesansyèl pito pitit mwen pa rantre nan sistèm sa, men li ret an vi. E Sefozèf se pou la kominote. M pako menm wè youn nan pitit mwen nan tèt Sefozèf. Lesansyèl, m gen anpil jèn nan antouraj mwen ke m si e sèten k ap gen kapasite pou kenbe èv sa. Toujou swiv Doktè Rock k ap goumen pou ke chak dat markant yo, li fè yon bagay ak Sefozèf. Ki kanpay oubyen ki aksyon ki souvan oubyen ki sitou pi make w, ki janm, ki pi make w nan aksyon ke w janm mennen nan vi w? Kanpay ki make mwen e ke ki grave memwa m, grave lespri m ke m p ap janm bliye, se mwa de mars 2020. M se premye jèn ki lanse kanpay d'activité de sensibilisation pour le covid 19 en Haïti. M pa konnen si w raple w sa, de konsè avèk Vackson Belony. Lè sa a, n te gen Kalanbourik ki te la, ki te mete m an kontak avèk Vackson. M se premyè, Sefozèf se premyè enstitisyon. E si w moute sou paj Jino 7, m kwè sa ki te ekri yon atik sou sa, w ap wè sa. Se te nan mwa de mas, m pa raple m dat la egzak. Nou fon mach, kote m soti Plas Sen Pyè, Petyonvil. Mwen sou tèt yon mobil, mikwo nan men m. Nou gen yon milye de koupon. N ap, paske, an palan de kovid, gen anpil moun nan kominote a ki pa t janm konprann byen sa k kovid 19 lan. E jiskaske kovid sa a ke n ap pale de li an, yo pa pale de li ankò pou le moman an Ayiti, gen moun ki pa t janm konnen l, gen moun ki pa t janm metrize l vre. Ki yo konprann yon moun a 60 an pou w di l fò l al lave men l. Pandansetan, lavaj lamen an son li rantre nan yon lin edikasyonèl. Si w pa aprann pitit ou pou l lave men l depi a dezan, twazan, katran, avan l manje, a 50 an, ou pa kab fòse yon moun pou l lave men l non, paske l pa rantre nan kilti l, nan kilti de kotidyen l. Kijan ke pou al konprann, pou al di moun pa bay lamen? E nan kilti nou, akolad, sa se te vrèman yon konba. Nou menm nan Sefozèf, nou di malgre ke ministè sante piblik pa t ko janm lanse okenn aktivite prevansyonèl, nou fon mach ki soti plas Sen Pyè, Petyonvil, m fè tout desann Petyonvil la, desann sou Dèlma, n ap pataje koupon, n ap pale de kovid 19 ki ta pral fini Kafou Awopò, e nou fon gwo woumble, aktivite sa ke m p ap janm bliye l. Ki enjistis aktyèl ou estime ke nou pa ta dwe aksepte ankò kòm sosyete? Ensekirite sa, enstabilite a. Pou mwen, se youn, se pi gwo enjistis ke jenès la ap konnen. Ensekirite, enstabilite, jeneralman, li manje pwojè nou, li manje tan nou. Mwen k ap pale avèk ou la menn, se yon package de rezistans. Non, se si. Se si pa t gen rezistans la, gen anpil jèn ki bay vag deja. E se paske nou te gentan kòmanse deja ki fè n ka kenbe toujou. Imaginez-vous, kote m t ap pale avèk ou la, m pa t ap nan Sefozèf, Sefozèf tout tan. La m t ap pale w de centre médical Sefozèf. M t ap pale w de klinik Sefozèf. M t ap pale w de centre hospitalier Sefozèf. Se de sa yo ke m t ap pale la. Pou ane sa, se te pi gwo rèv mwen. Pou m te lanse yon centre de santé communautaire kote tout moun ka vin pran vaksen san yo pa peye yon goud. Kote yon moun pa bezwen 2000, 4000 goud pou l resevwa, pou l wè yon medsen. Rèv nou se pèmèt ke moun nan kapab fè yon kat, omwen avèk 250 goud li ka wè yon medsen. Se te rèv nou. E regwoupe anpil jèn medsen ki konsyan de sitiyasyon finansye peyi a, pèmèt ke yo mete yo disponib on jou. M mande doktè tèl doktè ban m on jou nan tan w. Ban m inèdtan nan tan w. Bon, menm si m ta gen 5 pedyat ki pase nan yon bòks pandan yon jounen, m konnen m gen pedyat entèl de 8 è jiska 9 è, m gen omwen l ka gentan fè 3, 4 konsiltasyon. Moun sa vini avèk 200 goud. Se te rèv nou nan Sefozèf. Men malerezman, enstabilite a manje l. Pou mwen menm pi gwo enjistis lan pa lòt la ke enstabilite ke n ap konnen an la. Il y a Thomas Hobbes, un écrivain ki pote anpil refleksyon ki lye avèk devlopman sosyete yo, men ki sitou ekri yon ouvraj ki titre à l'état de nature, ki ekri yon tèks ki titre à l'état de nature et l'homme à l'état de société. Nan tèks sa, li di lòske Leta pa ka rive ofri sekirite, se ou pa ka konsidere Leta egziste ankò. Sa ki ta vle di, sekirite se yon bezwen primè pou tout nasyon. Èske w pataje avi sa? Sa pa gen dout ladan l, men lè n ap pale de sekirite, m pa wè l dirèkteman sou yon ang de banditism, sou yon ang, se pa sa pou mwen menm ki donk la sécurité. M wè dabò la sécurité sociale d'une manière générale. Ann di ke m pa ka manje, mwen nan, mwen an ensekirite alimantè. Mwen pa kapab, ki an kapab di sa, al pran yon lwazi pou mwen menm. Se poutèt sa ke sekirite a pou mwen li pli vas lè n ap gade konsèp lan jeneralman. Ebyen, nan kontèks sa, mwen plis, mwen plis ke davi, se yon fè nòmal, se yon fè nòmal, paske sa nou konnen, Charles, sitiyasyon n ap konnen la an Ayiti, gen peyi m konnen la ki te gentan fini deja wi. N ap mande avèk ki matyè ke yo konstwi nou menm, Ayisyen, Ayisyèn, ak ki matyè ke n fèt. Imaginez-vous que gen moun la m konnen ki te rete Kwadèboukè alepòk yon sèten tan ki te kouri ale Kafoufèy. Ki de Kafoufèy yo kouri moute Nazon. De Nazon gen ki t al Kenskòf, gen ki t al Fiji. De Kenskòf, sa vle di gen moun la ki te gentan fou deja. Nou mantal nou, fòs sikolojik nou, franchman m pa kwè sa egziste nan mond lan, m pa kwè gen yon peyi ki plis, gen yon pèp ki plis, ki plis rezistan ke pèp Ayisyen sa. La nou pral pase nan segman final nou paske nou sot fè yon pakèt pale e yon moun ki ta renmen konn kiyès Doktè Rock ye, l ap sèlman gen pou l tande emisyon sa e jodi a m panse gen yon bòn pati de vi Doktè Rock ke yon moun kapab kopye e menm enspire de li. Donk mentnan se le moman de la signature de notre émission kote envite a pral eseye chita dan de konsèp kle ke nou renmen itilize ki se Raise, Inspire and Innovate. Kòman ou rive leve nan moman difisil yo lòske madanm ou, pitit ou, moun nan antouraj ou santi yo plonje? Fò m di w sa ke a chak moman difisil ke m ap konfwonte, m fè yon rega retwospektif sou vi papa m. Mwen di w sa deja. M raple m ke lè m ap grandi lakay mwen Pòdepè, gen de moman difisil m konnen papa mwen t ap travèse. E papa mwen tou toujou ap konseye m tou. E a chak fwa ke bagay yo parèt kwense pou mwen, M di, waw, papa m konn di m sa. Epi m di ke m ap soti la a kanmenm. E fò m di w sa tou, m pa janm kite pèsòn moun nan antouraj mwen, sitou nan fanmi mwen, viv feblès mwen. Se youn nan youn nan pli grann kalite ke m gen. Bon, yo di gason, yo di gason konsa. Jamè. Madanm mwen pa janm konnen. Imajine ke m pa gen kòb, m leve maten an la, m poko gen kòb nan men m, nan yon sèten, nan debi vi familyal mwen. M pa janm montre, men se la tou wi, m vin konprann relasyon etwat mwen avèk Bondye. M konn, m raple m, kite m fè w, kite m pataje sa ansanm avèk ou. An kovid 19 epi, ou konnen lekòl fèmen. Pa gen afè, tout bagay, konfinman, tout bagay fèmen nèt. Epi m monte lekòl la, m chita sou yon chèz, m ap woule. Paske m konnen, m konnen m ap jwenn yon isi kantmenm. M ap jwenn yon pòt a sòti. Epi m ap woule sou chèz la, yon chèz woulant sou galri a. Epi l fè uitè, nevè, dizè, onzè, li pral midi, m poko pote anyen lakay mwen. Epi, gon vwa di m, al nan biwo a. M di, kèt, sa k pral gen nan biwo a la? Paske m pa kwè gen anyen ankò, tout sa k te genyen, m te gentan pran l. Epi m ale nan yon anvlòp, m retire papye, m retire papye, lè m ap retire, epi lè m monte, m monte ak 1000 goud. Se te yon milyon goud lè sa a. Epi m di, oh! M kouri. Chanpyon. M file, m chanpyon. Sa a, se sa, men m pa t janm eksplike moun lakay mwen ke m pa t gen kòb. M pa janm montre, m toujou, bon, dayè m se yon fighter, m toujou montre moun tout bagay ka mache, tout bagay ap bon, paske m viv sa avèk yon mantalite pozitiv. Men kisa ki enspire w o kotidyen pou w rete moun ou ye a? Pou m rete moun mwen ye a, se paske m konnen m gon pwojè, m konnen m gon rèv. Ou gon vizyon. M gon vizyon. Klè nan tèt ou. Trè klè, byen defini. A chak fwa m leve, m ap gade l. A chak fwa m ap benyen, m ap gade l. A chak fwa m nan twalèt, nenpòt espas ke m ye, m ap gade l. Paske m konnen avan m kite latè, l ap konkretize. Kisa, nan vi de jenès ou sitou, avan w rive nan dimansyon ou ye jodi a, ki te fè yon enpak nan vi w e ki ta ki ta pral pouse w pran yon desizyon desiziv? Youn nan sa m pral. Ki ta pral pouse w fè yon chwa desizif. Thank you. Sa m pral di w lan la pral parèt difisil, men fò m di w li kantmenm. M vin rive yon moman ke m pa gen pèsòn. Malgre tout sa w wè m ap di w lan la, m vin rive yon moman m lage pou kò m. E se sa k pral di m ke kèt, reyisit lan pa depann de pèsòn moun ke de mwen. Robens Bertrand, Rock, degaje w reyisi. E se lè sa a, m raple m, m ap viv pou kò m nan yon chanm, m ap pase yon dimanch ke m pa lakay paran m, m ap viv Pòtoprens nan dezyèm pral nan twazyèm ane fakilte, epi m pral pase yon dimanch pou kò m. Grangou, m pa manje. Epi. Yo di grangou dimanch. Ah non monchè, pa bagay ki dous ditou. Epi avèk la formation du secourisme, m di baton sa m pral kenbe l, m pral trase yon wout avèk li. Epi depi lè sa, m propilse, menm si wout chemen an pa t fasil, men kote n te ye a, nou p ap janm tounen la ankò. Gen kote n pase, nou p ap retounen la ankò. Si w ta dwe rezime misyon w an yon fraz pwisan, sa w ta di? Ou konnen l deja. Ayiti peyi frajil, nou bezwen plis sekouris. Sa se chay nou. Sa se lik misyon nou. A chak fwa m tande slogan an, a chak fwa m tande fraz sa, ya li fè m pouse plis. Ki mesaj ou ta renmen kite ak jenerasyon dòm e de fanm k ap gen pou vini dirije Ayiti a? Se yon bèl kesyon, se yon gwo kokennchenn kesyon ke w poze la. Nan kontèks sa ke mesaj lan li pa lòt, se pèmèt ke nou retwouve fyète ayisyèn nan, fyète nasyonalis lan, fyète desalinyèn nan. Otrefwa lè yo te di w Ayisyen, la fierté dessalinienne, ou te santi fòs ki kouvri n. Sa a nou pèdi l. Lè m ap gade jan Dominiken ap maltrete Ayisyen, a chak fwa m moute sou rezo sosyal li yo, se yon videyo konsa k tonbe sou mwen, m kouri pase l rapid. M pa li kòmantè, m pa al fon tan sou li, m tou pase l. M si e sèten ke yon jou, menm peyi sa a, m kapab di ki tounen la rusée du monde, m si e sèten sa k te make n dans le temps atravè istwa nou jeneralman, m si e sèten n ap retwouve l, ki pa lòt ke la fierté haïtienne, la fierté dessalinienne. Extraordinaire. E m pa konn si Gabrina gen yon lòt kesyon? Non, m pa gen kesyon, non. Je peux dire seulement, wow, men konplete pou mwen avan m fini. Je suis un gagnant parce que. Je suis gagnant. Et quelle rencontre ce soir, nous avons entendu le cœur d'un père, d'un homme très déterminé, avec ses stratégies. Et il est non seulement un entrepreneur, mais un activiste social, un leader engagé, prédicateur, mais surtout, il a une mentalité gagnante. The Winner Show, c'est cet espace où l'on vient non seulement raconter, mais marquer votre vie pour que vous puissiez vous inspirer davantage. Merci, docteur Rock, pour ta lumière, ton feu, mais surtout ton humilité pou jodi a ou rive trase chemen sa. À vous qui regardez, peu importe d'où vous venez, sachez que vous avez le droit de vous lever, le devoir d'inspirer et le pouvoir d'innover. Merci à tous nos auditeurs, à toutes nos auditrices. Merci à Gabrina Norga et notre co-animatrice. Merci à vous, chauffeur moto, taxi, ou menm k ap sot lakay ou ki branche, vous qui êtes au dehors d'Haïti, qui nous suivez de partout. Show a poko gen anpil tan depi li lanse. Anpil nan nou ap di, men Gardy, sauf ATNH, je suis toujours présentateur de la télévision nationale, mais ce show-là reste un show qui est là pour vous inspirer davantage. Merci, docteur Rock. Merci beaucoup, Gardy. Merci, Gabrina. Merci à internaute la. M konnen w ap salye kominote Symphosifienne la. Y ap tande la, y ap tande an gran nonb. M salye nou. Nou konnen ke trè byen demen si Dye ve ke nou pral rankontre, paske gen kou. E egalman, mèsi ke m si sèten ke w ap trase yon bon pakou, yon lon pakou avèk yon tèl emisyon. M si sèten ke n ap rive trè lwen. Nou menm nan Sefozèf, nou pral mete men pa nou, touch pa nou, pou nou kapab kontribye nan avansman bèl emisyon sa a. Mèsi bokou. E nou salye tout administrasyon Symphosifienne nan jeneralman. Mèsi a chaken de moun ki t ap tande nou. E m si sèten ke n ap kite chak moun sa yo avèk ti panse sa a. Ok, ti panse sa a, yo kapab ekri l, yo kapab medite sou li avan yo dòmi. Si vous ne pouvez pas être un crayon pour écrire la richesse, soyez une gomme pour effacer la pauvreté. N ap reprann li ankò. Si vous ne pouvez pas être un crayon pour écrire la richesse, mais soyez une gomme pour effacer la pauvreté. Merci beaucoup. Merci. Cette phrase est très inspirante et c'est extraordinaire. À très bientôt pour un autre épisode. D'ici là, c'était Jean-Gardy Charles, Gétro Dessources et Gabrina Noga et notre invité du jour, notre invité spécial, Docteur Rock. Soyez des gagnants dans l'âme et dans l'action. Vas-y, pour une nouvelle aventure. Let's go. Bow.